Pou Vilaj de Dye, à bon entendeur, salut. Kominikasyon n ap fè avèk popilasyon an, patikilyèman nan Vilaj de Dye, n ap pale avèk sitwayen, mesaj sa n ap voye la, n kwè ke gen de bon moun ki abite anba tou. Nou di yo n gen 72 è de tan pou yo kite espas la. Tout moun ki konnen yo pa lan gang, yo pa lan ak de kriminalite. Nou mande yo, yo gen 72 è pou yo fè sa. Pase se delè, nou pa responsab evantyèlman sa k ka rive anba a. E se Leta ki gen monopòl vyolans lejitim lan. Leta pral aji. Prezidan Repiblik lan Jovenel Moïse, mon premye minis Joseph Jouthe e avèk lapolis nasyonal Dayiti. Moun kriye twòp. Donk se pa posib, l'inacceptable ne peut pas être défendu. Ò Leta pran responsablite l e popilasyon mande sa twò lontan. C'en est assez, se pa posib. Donk, nou di popilasyon an kolabore avèk nou, nou pral libere yo lan yon ti moman ki pa twò lwen. Bon, jan n te di n se te yon pwen de près, m pa kwè bezwen gen kesyon, nou pa t ap swete reponn kesyon non plis. Alò, m ap remèsye nou, mèsi anpil. N ap pale yon lòt fwa, men. Là maintenant, je demande au état-major de la police, coiffé par le ministre de la Justice, pou yo bay eksplikasyon sou dife k te pran nan legliz Milo a, eksplikasyon tou sou Sitadèl Laferrière ke yo vandalize. Sa vle di, yo antre ladan l, yo pran de bagay, yo sòti avèk de bagay, yo kraze tou. Faut-il bien que la justice avèk lapolis ki se bra dwat li, pou n debouye n, bay eksplikasyon, bay popilasyon an eksplikasyon sou byen li ban n jere, ke yo vandalize, ki brile, pou l konnen de ki prevyen. Tout tip de sekirite sa yo, m sot pale talè a, nou travay sou tout. E sa n ap tann pou m di a, nou travay tou sou gang yo. Yo te rele m, mwen pale avèk yo plizyè fwa, m ap redi l ankò, e m ap remèsye sosyete ayisyèn nan ki te pale avè m an bòn e di fòm. Yo fache, mwen menm mwen kontan, paske yo ban m prèv ke tout n'est pas perdu dans ce pays. Gen moun toujou nan peyi a. Popilasyon an ki se chèf mwen, ki peye mwen, ban m privilèj, avantaj, e avèk tout sa k vini avèk pòs yon premye minis, l ap veye m, e l pa dakò ke m pale avèk bandi. E se byen. Se trè bon siy. Tankou Valery Numa te gen yon slogan, Une autre Haïti est possible. M si ke Valery ap kontan le fèt ke l wè te gen yon leve de boukliye de la sosyete an jeneral, tout kouch nan popilasyon an te fache paske m te resevwa apèl bandi. Men, bon kote e opòtinite ki te gen ladan l, se ke antan ke chèf du CSPN, mwen rekeyi anpil enfòmasyon ke m pa ka ban la, paske jeneralman m san filtè. Men, anpil moun ki pi gran pase m, genyen tou ki pi jèn pase m, tankou prezidan Jovenel, ki mande m pou dèfwa m met yon ti filtè. M ap ba n enfòmasyon yo. Men m ap di n sèlman ke mon ministre de la Justice c'est un monsieur qui se passe de présentation, ki fè anpil lit deja nan peyi. Peyi a kont ensekirite pandan ke l te nan lòt pòs de responsabilite nan peyi a, la pral fè yon ti pale avèk nou. Se pa yon mesye ki konn jwe. E mwen menm tou, m pa konn jwe. Men, dèfwa dan lavi, chak pozisyon ke w okipe, li vini avèk de responsabilite, li mande w tou pou fè yon devwa de rezèv, ou pa ka fè tout bagay, ou pa ka di tout bagay, ou oblije pale ak tout moun, tout klas sosyal, tout kalite, paske ce que j'ai appris en travaillant pour le gouvernement, c'est que mwen menm mwen kapab gon chato de pwoblèm ki se li k priyoritè pou mwen, epi gon moun ki gon yon pwoblèm, yon kreyon oubyen yon telefòn ke m ta ka minimize, paske o depa m te konn minimize yo, men m rann mwen kont se li k priyoritè pou li. Sa vle di, m ap pase minis lajistis la lapawòl e m ap di tout gang yo ke bal la fini. M pral kite minis jistis la avè nou. Bal la fini. Tout enstriman yo ramase. Menm pòt la prèske fèmen. Mèsi anpil. Pou Village de Dieu, à bon entendeur, salut. Kominikasyon n ap fè avèk popilasyon an, patikilyèman nan Village de Dieu, n ap pale avèk sitwayen, mesaj sa n ap voye la, n kwè ke gen de bon moun ki abite anba tou. Nou di yo n gen 72 è de tan pou yo kite espas la. Tout moun ki konnen yo pa lan gang, yo pa lan ak de kriminalite. Nou mande yo, yo gen 72 è pou yo fè sa. Pase se delè, nou pa responsab evantyèlman sa k ka rive anba a. E se Leta ki gen monopòl vyolans lejitim lan. Leta pral aji. Prezidan Repiblik lan Jovenel Moïse, mon premye minis Joseph Jouthe e avèk lapolis nasyonal Dayiti. Moun kriye twòp. Donk se pa posib, l'inacceptable ne peut pas être défendu. Ò Leta pran responsablite l e popilasyon an mande sa two lontan. C'en est assez, se pa posib. Donk, nou di popilasyon an kolabore avèk nou, nou pral libere yo lan yon ti moman ki pa two lwen.